favè yon tranzisyon demokratik, yon tranzisyon yo rele tranzisyon de ripti apati de 7 fevriye. Èske ou pataje lide tranzisyon nan peyi a? Lopozisyon konfonn tranzisyon avèk pouvwa pou gouvènman pwovizwa. Privè pa t yon tranzisyon. Privè se te yon gouvènman pwovizwa ke l te ye. Nèg yo abitye mete gouvènman pwovizwa, yo rann peyi a, yo mete peyi a nan sitiyasyon pi difisil. Mwen panse ke si y ap pale de yon gouvènman tranzisyon, kapab gen yon dyalòg ki pou pèmèt ke Jovenel Moïse, antan ke le prezidan de la Repiblik ki la a, pou fòse l fè yon eleksyon kredib, onèt e demokratik. Sa vle di ke tranzisyon lè w ap pale l, Jovenel kapab dènye tranzisyon ke peyi Dayiti konnen. Pandan ke nou pral pale de refòm konstitisyonèl, pandan ke n ap pale de tout sa n ta bezwen pou n korije. Sa vle di men si yo bezwen chanje Jovenel Moïse pou yo mete yon lòt moun, lè sa w tonbe nan yon gouvènman pwovizwa. Pandan ke gen de moun k ap di, manda Jovenel fini le 7 fevriye, se sa y ap di. Sa vle di yo vle rantre pi pre konstitisyon an. Si e ta sa, ki bò nan konstitisyon an ki di yo ke yo kapab al chwazi yon gouvènman pwovizwa pou yo mete la pou ranplase Jovenel Moïse? Sa vle di tout sa ke mesye yo t ap fè, si se demokrat ke yo ye, yo ta oblije chwazi pou yo jwenn yon soti pou yo rantre anndan konstitisyon an. Men la a, m pa wè kote y ap rantre anndan konstitisyon an. Sa vle di si w voye Jovenel Moïse ale paske w ta di l enkonstitisyonèl, kounye a fòk ou bat pou rapwoche w pi pre konstitisyon an pou n gen eleksyon. Yo p ap kapab, pa gen okenn fason ke konstitisyon an bay pou ranplase yon prezidan pwovizwa si se pa eleksyon k arive fèt o pouvwa. Sa vle di ke nan sans sa a, se pou tout rezon, mwen menm m te di l e m ap repete l jodi a nan mikwo Vwadlamerik, mwen te di ke gen de bagay m pa kwè pou 7 fevriye 2021. Mwen pa kwè ke prezidan Jovenel Moïse avèk konsèy elektoral li monte la, li ka fè eleksyon. Sa a m pa kwè l, paske m te toujou plede depi o depa, m te di ke fòk prezidan Jovenel genyen sa yo rele yon akò politik pou ki ba l yon konsèy elektoral pwovizwa. Paske mesye yo te la pou yo te fè yon konsèy elektoral pèmanan, yo pa fè l. Yo te la pou yo te fè yon kou konstitisyonèl, yo pa fè l. Jodi a yo kite se chak moun k ap entèprete konstitisyon se jan yo vle. Jodi a la m kwè mesye 86 yo, se menm yo menm ankò la k ap pale anpil la, mesye 90 yo, se menm yo menm ankò k ap pale anpil la, pandan ke yo te gen posiblite pou yo te mete yon kou konstitisyonèl, yo pa mete l. Yo te gen posiblite pou yo mete yon gouvèneman pwovizwa, yon gouvèneman, yon konsèy elektoral pèmanan, yo pa mete l. Nou gen 4 eleksyon k fèt nan peyi a, pandan konstitisyon 87 la fèt la, 4 eleksyon sa yo fèt avèk de dekrè elektoral. Tandi ke se pa t sa l ta dwe ye, si w te gen yon konsèy elektoral ki la, t ap gen pou nou fè respekte konstitisyon an. Jodi a la a, n ap mande avèk tout mesye dam yo, si yo reve yon gouvèneman de tranzisyon pou peyi Dayiti, mwen garanti w ke n ap chita otou de yon tab de dyalòg avèk prezidan Jovenel Moïse ki o pouvwa pou n kapab pèmèt ke nou gen eli sa yo an plas pou demokrasi a kapab woule, paske jodi a la a, nou si ke nou pa anndan fòm demokrasi a. Tout moun konprann ke nou pa anndan demokrasi a. Ou di prezidan Jovenel Moïse pa ka fè eleksyon tandike li deja pase enstriksyon a premye minis lan ak minis finans li pou debloke lajan bay KEP sa ki la a nan kad òganizasyon eleksyon prezidansyèl, lejislativ, minisipal pandan ane 2021 an la. Paske m toujou kwè nan yon sousi ke prezidan Jovenel kwè ke ap gen yon akò politik. Si gen yon akò politik ki di se konsèy elektoral ki la a ke yo kenbe, se toutafè nòmal. Si gon akò politik, men si pa gon akò politik, mwen garanti w ke nou pral tonbe nan mòd eleksyon Preval te fè avèk Aristide 21 me 2000 yo, nou pral tonbe nan plis kriz toujou. Se poutèt sa nou mande, nou dwe pran tan ke nou bezwen an pou pèp ayisyen chita, pou nou dyaloge, sa yo rele, pou nou tonbe nan sa yo rele yon eleksyon kredib, onèt, demokratik, kote moun nan depi l monte l p ap konteste. E se sa nou vle jodi a la a. E n ap mande avèk tout frè ayisyen yo pou nou konnen jodi a, nou gon peyi pou nou sove. Fò nou fè e sa yo rele, fò nou koupe nan longè nou pou nou koupe nan lajè nou pou nou pèmèt sa. Wi, prezidan Jovenel, li gon konsèy elektoral ki la. Non, mwen k ap fè politik nan peyi a, m konnen konsèy, prezidan Jovenel gon konsèy elektoral ki la. Men jodi a, akote ke yon akò politik ki pou pote ke gon garanti ke moun ki pral nan eleksyon yo, moun ki pase se yo ki yo pase. Mwen klè. Sa vle di konsèy elektoral ki la a, jiska nou jwenn endividi yo, moun yo, se pa anyen Wilson Joseph gen avè yo. Avèk moun yo, nou te pale de fòmil la. Paske se yon akò politik ki pou ta pote nou avanse vizavi de demokrasi ke n ap chèche a, pou nou pa ta tonbe nan yon eleksyon konteste. Men toutfwa, si klas opozisyon an rete ap tire kòd la, prezidan Jovenel pa gen wout pa bwa, li oblije itilize konsèy elektoral ki la pou l remèt pouvwa. Paske misye pa ka deklare tèt li avi. E si yon moun ap tann mwen, paske yo poze m kesyon sa, jiskilè ke ou p ap sipòte prezidan? M p ap sipòte Jovenel Moïse. M ap sipòte sa ki pi pre konstitisyon kote nou ye la. M pa, si prezidan Jovenel, yon jou l monte sou radyo, li deklare, li avi, menm jan avèk François Duvalier, m garanti w ke m ap pran tout dispozisyon pou sa pa pase. Men, an atandan ke se eleksyon l di l pral fè, m ap prepare eleksyon anndan estrikti politik mwen. Mwen m vle yon eleksyon kredib, onèt e demokratik pou peyi Dayiti. E mwen swete lane 2021 an, gon chita pale kote nou, frè ayisyen yo, nou chita pou nou dyaloge otou de yon tab, sèt fwa si pou nou kite yon peyi pou jenerasyon k ap vini an. Mesye, m ap di nou, nou menm, anndan jenerasyon sa a ki la, nou fè jenn gason avèk jenn fanm soufri anpil. Nou vòlè avni, nou menm politisyen ayisyen, nou vòlè avni jenès ayisyèn nan. Bay yon chans a la jenès ayisyèn, tout fwa ke nou chita otou de yon tab pou nou dyaloge pou jenerasyon k ap vini an. Gen twòp moun ke nou gaspiye deja anndan peyi Dayiti. Mesye politisyen yo, m ap mande nou jodi a, fòk nou chita pou nou pran desten peyi a pou jenerasyon k ap vini an. Jenerasyon an, nou vòlè avni yo, jodi a la nou pa ka kontinye ap gaspiye yo. E m ap di sa avèk jenerasyon sa a ki dèyè do m k ap vini an. Pa kite politisyen sa yo, tradisyonèl sa yo, vòlè avni nou. Se poutèt rezon, m prè, aprè 20 tan de travay oprè de nou, pou nou pale de yon revolisyon. Tout fwa ke se yon chanjman sistèm ke n ap pale. Se pa wetire grèd ki la, pa mete lòt, men n ap pale de yon chanjman sistèm e nou opte pou yon revolisyon. Ke l trankil a la manyè de Kanada e dot, men se yon revolisyon pou soti Ayiti kote l ye a. Mèsi. Mèsi. Ya.